guys. Are you talking to me? Yeah! Hello, bonswa, bonswa, bonswa. Non pa m se Angie. Bon, nou konn non an deja. Nou abitye avèk vizaj mwen deja. Bon, sa fè lontan m pa fè videyo, m plis fè live. Jodi an m chwazi fè bèl videyo sa pou nou. Jis m panse ke nou tout n ap kontan, n ap enjoy videyo a. Nou pral pale de yon, kòman m te kapab rele sa? Li pa sijè. Jis n ap fè yon videyo ki baze sou medam yo. Fi k ap esplike zanmi tout vi prive yo. Sitou, sitou moun ki fèk kwaze yon zanmi, sitou zanmi ki pa genyen mari, zanmi ki pa gen mennaj, epi jis kwaze avèk moun nan chak jou, Bondye mete w ap esplike l tout vi prive w nan fwaye w. Jis se sou sa m ap filme videyo sa jodi an pou nou. Mwen konnen sitou pou mesye yo, mesye yo p ap twò kontan but medam aranje nou. Lè nou gen fwaye nou, nou kontre avèk yon zanmi. Nou kontre avèk zanmi an sou wout nou. Pou la premyè fwa nou fèk kontre zanmi an, petèt si se yon zanmi danfans nou, sa pral depan ki zanmi wi. Sa pral depan ki zanmi. Nou gen dwa, nou gen dwa rakonte moun sa a vi prive nou. But se pa tout zanmi, se pa tout moun nou wè nan lari konsa k ap griyen dan avèk nou, li di li zanmi nou epi l zanmi nou vre. Zanmi, m kapab di moun pa fè zanmi konsa. Zanmi se menm jan avèk lè w pral antre nan yon relasyon avèk yon moun li ye. Ou sipoze swiv moun nan dabò pou wè si moun nan kapab zanmi w. Gen moun ou kapab pale avèk li, gen moun tou ki kapab zanmi w. Gen moun ki kapab zanmi lari w, gen moun ki kapab zanmi salon w, gen moun ki kapab zanmi chanm ou tou. Sa vle di gen plizyè kalite de zanmi, gen plizyè tip de zanmi. Jis ou pa annik kwè yon moun pou w di moun nan bonjou, dèske moun nan konn pale avèk ou, jis ap rakonte l tout jan ke mari w ye sou kabann avèk ou, oubyen mennaj ou, li pa fè sans. Medam aranje nou, m pote, m pote anpil nan djakout mwen pou nou e m konnen n ap satisfè, e m konnen n ap enjoy videyo sa. Guys. Medam, lè nou gen mari nou, li pa fè sans, se pa mari sèlman, li kapab mennaj, ou rankontre avèk yon zanmi. Zanmi an pa janm di w ki moun ki mennaj li. Zanmi an pa janm di w li gen mennaj yon jou. Epi kounye a pou se zanmi sa w pran chak jou w mete l chita w ap rakonte ki jan mari w te fè sèks avèk ou, ki jan mari w karese dous, ki jan mari w bon, ki jan mari w dous, ki jan mari w sesi, ki jan mari w sela. Èske nou santi l make sense? Li pa make sense. N ap wè zye m yon ti jan wouj, mwen fatige, m pa vrèman dòmi. Nou konnen, ti gason an fatige m anpil, guys. Yeah, m pa makiye tou, m jis rete senp. M senp. Ayisyèn mwen ye. Black mwen ye. Menm lè yo di black la ale. Yeah, guys. Ou pa sipoze ap esplike yon zanmi tout vi prive w, tout kijan w fè bagay, tout kijan mari w fè bagay avèk ou, tout kijan mari w dous, tout kisa, li sa pa fè sans. Petèt si se yon moun ou te rekonèt lontan, yon bon zanmi danfans, ou konnen moun nan, nou leve ansanm, ok. Moun nan pa gen mari, moun nan pa gen mennaj, epi chak jou mete l chita ap esplike kijan mari w fè sèks avèk ou. Moun sa gen yon san k ap koule nan venn li tou. Petèt se pa tout moun k ap fè l, but majorite a ap fè l. Mwen konnen anpil fi ki pèdi mari yo konsa. Moun nan pran mari a nan men nou. Li lè li tan pou zye nou kale guys, pou nou pa rakonte zanmi tout vi prive nou. Dayè zanmi, zanmi se yon long pwosès, moun pa fè zanmi konsa. Moun pa fè zanmi konsa. Lè fini, lè nou byen avèk yon moun tou. Si m byen avèk yon moun mwen gen mari m, moun nan pa ka byen avèk mari m tou. Dayè, m pa byen avèk, mwen, se mwen menm ki byen avè w, se pa mari m ki byen avèk ou. Mwen menm tou m fè l, m ap fè l konsa tou. Konsa m ye tou anyway. Si m te byen avèk mari moun nan avan moun nan te avèk li ok, but depi se etan m byen a moun nan, moun nan fè m fè konesans a mari l. Nimewo telefòn nan te mèt sou telefòn mwen, m pa ap rele w. M gen anpil moun ki gen pwoblèm avèk mwen pou sa. M pa ka pede rele yon moun ki zanmi, yon moun ki mennaj zanmi m. Mwen pa ka pede rele yon moun ki mari zanmi m. Why m ap pede rele l konsa? Ki entansyon m? Kisa m gen nan tèt mwen? Se zanmi m m ap jere. M ap jere zanmi m. Mwen pa kapab ap pran nimewo telefòn tout jounen pou m ap pede rele moun nan. Kisa m pral di avè w? Èske se yon zanmi w ye pou mwen? Mwen se zanmi mennaj ou. Mwen se zanmi madanm ou, but mwen pa zanmi w. Guys, li lè li tan. Pa esplike zanmi kijan mennaj ou, kijan mari w fè l avèk ou. Lè w esplike moun nan sa, se di w di l men kijan moun nan ye, men kijan moun nan dous, men kijan moun nan bon pou l al goute tou. M pa di tout moun ap fè l, but anpil moun pral try. Anpil moun pral try si moun nan pat genyen. At least si se yon moun ki gen mari, ou konnen yon moun ki gen mari, moun nan gen respè pou tèt li, moun nan gen respè pou mari l, ou byen avèk moun sa a, ok m kapab konprann. But moun nan pa gen mari, moun nan pa gen mennaj, e moun nan pa janm di w, ou pou byen avèk yon moun, ok guys, ou byen avèk yon moun, ou gen nenpòt 6 mwa, 1 an, 2, 3 zan renmen avèk, zanmi avèk yon moun, moun nan pa janm di w yon jou ki moun k ap pase ti bwa nan zòrèy li, ou still ap esplike l bagay mari w. Kale zye w monchè, moun sa ou konnen nan mari w. Li pa fasil. Moun nan se yon fi l ye tou. Kale zye nou. Pa esplike zanmi kijan mari nou te fè l avèk nou guys. M vrèman dezole, mwen fè videyo a sou telefòn mwen, kamera telefòn nan m konnen ke l ap bay pwoblèm, jis li pap, ekran an pa full, li pap full ekran an but m kouri filme l konsa pou nou paske m te di nou m ap fè videyo a, m try pou m fè li kanmenm, mwen pa vle pa fè l paske m renmen respekte moun guys, mwen renmen sa anpil. Yeah guys, fòk nou entelijant, fòk nou ouvri zye nou. Dayè dèfwa gason yo pa bon tou. Gason yo gen gason, gason ki gen respè pou madanm ni an tou, ki gen respè pou mennaj li whatever jan li ye li pap bezwen, li pap bezwen zanmi, zanmi madanm ni zanmi mennaj li. But anpil gason di w yo pa gen pye a. Nou konprann guys, men kite sa kòm vi prive nou. Pa esplike zanmi nou kijan mari nou pote, kijan mari nou dous, kijan mari nou sesi, kijan mari nou sela. Yo pral try pou yo goute tou. Vi prive sa a sipoze rete antre nou menm. Antre nou menm. Moun nan pa sipoze konnen. Paske moun nan, depi moun nan pou kont li, l ap chèche kanmenm. Si moun nan ap chèche, epi ou menm ou tou ba l deskripsyon de pa w la, li tou pran l. Se ou menm ki ba l nèg la lè konsa. Aranje nou guys, m panse ke nou pi entelijan ke sa. M panse ke nou pap fè erè sa ankò. M ta swete ke tout moun k ap gade ti videyo a, jis pou yo enjoy li, pou nou aranje nou de sa, paske li pa bon. Li pa bon ditou, li pa bon. E m gen anpil moun mwen rekonèt k ap, ki sibi de sa, k ap soufri de sa. Guys, aranje nou paske jan de bagay sa yo, m bouke tande yo. Mwen bouke tande yo, mwen bouke tande yo. Se nou menm ki pou aranje nou. Nou gen zanmi, nou gen dwa gen zanmi pou mwen pale. Ok. Ou gen dwa gen yon zanmi la, se lè w manje vant ou plen sèlman, oubyen w gen dyare, oubyen ou gen vant fè mal. Se bagay sa yo sèlman ou pale avè l wi. Oubyen men kijan w te bourike nan travay la. Ou jis pale sa yo sèlman avè l. But ou pa pale bagay vi prive w, vi sekrè w avèk li, sitou bagay de relasyon. Dèfwa moun nan ap chèche konnen menm. Dèfwa moun nan ap di, hein, entèl sesi, entèl sela, hein? Epi kisa? Konnen n bezwen konnen. Ou l ale, pou l al try tou. Lè konsa le pli souvan gason an pa pran yo pou bon moun tou, but gen moun ki pa kè. Lè konsa, gason an, le plus souvent, gason ap di entèl pa bon, entèl pa sesi, entèl pa sela. Bon, guys, m swete nou aranje nou, m swete nou konfòme nou, paske pa esplike nenpòt moun. Nou pa t leve a moun nan, nou pa t konn moun nan depi lè nou te tou piti. E dayè, menm lè w konn moun nan depi lè w te tou piti, lòm chanje. Lòm chanje a chak segond. Petèt ou te gen dwa konn moun nan jodi an, demen si Dye ve, li chanje tanperaman ni. Nou konprann? Moun nan gen dwa chanje tanperaman, nou oblije eseye aranje sa. Nou pa esplike moun tout afè nou. Vi prive ret vi prive. E gen anpil gason fèzè tou, se pa fi sèlman. Gen gason fèzè tou. Just aranje nou guys, mwen panse ke nou pi entelijan ke sa. Aranje nou, eseye konfòme nou pou jan de bagay sa yo pa sòti ankò paske nou bouke. Nou bouke. M rekonèt anpil moun. Mwen konnen anpil, anpil, anpil moun k ap soufri de sa. Gen ladan yo menm pitit arive fèt. Se nan esplike zanmi kijan mari yo dous. Se nan esplike zanmi kijan mari yo pote gwo berejèn. Pa esplike zanmi kijan mari w ye. Mari w bon, li bon pou ou. Li rete ak ou menm. Pa esplike zanmi kijan n ye. Depi w esplike, se pa tout zanmi. But depi w esplike gen zanmi k ap bezwen konnen tou, k ap bezwen al try guys. M vrèman dezole, m pa kwè m te di bonjou, m pa kwè m te di bonswa nan videyo a guys. M pa konnen, depandamman de kilè nou pral gade l, nou pral tan, nou pral gade videyo a. Bonjou oubyen bonswa guys. M ap di nou mèsi, yon gran mèsi avèk tout moun ki pral gade videyo sa, tout moun ki pral share l, tout moun ki pral like li. M ap pote yon pi bèl videyo pou nou ke m kwè ke n ap enjoy li guys. Mèsi, pase bòn nwi ou pase bòn joune. Mèsi guys, mèsi anpil. Mwen swete nou enjoy li. Enjoy, enjoy, enjoy. Like, share. Thank you. Thank you.